Non pa m se Melissa Pierre Louis. Mwen abite Kafou Fèy, m ap viv avèk manman m. Genyen yon lèt ke nou wè k ap sikile sou rezo sosyo yo. Nan tèt lèt sa a, nou wè Mesye Pierre Josué Agénor Cadet, minis edikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl nan biwo l. Kiyès ki ekri lèt la? Mwen menm. Ok, ou adrese l avèk kiyès? Avèk minis lan. M swete ke se ou k fè lekti lèt la pou moun yo. E avan nou antre nan kesyon sa, e m pral pèmèt ke nou tande lèt sa ki adrese avèk minis edikasyon an, Pierre Josué Agénor Cadet. Moun ki pral li lèt sa se Mélissa Pierre Louis. Bonjour minis Agénor. Kòman w ye? Rezon ki fè m ekri w jodi a, se jis pou m fè yon rezime de vi m nan relasyon ou menm avèk manman m. Pou m kòmanse, m ap raple w manman m t ap travay lakay ou. Li fè m konnen ou se papa m. Se pandan l ap travay lakay ou an ou ansent li. Mwen rete kwè se pa premye fwa m ap di w sa. Ou tèlman pa pran swen m kòm pitit ou, aprè manman m te fin chèche kontak ou, aprè manman m te fin ban m tout detay sou relasyon l avè w, mwen te deside pou m te fè w okipe m kòm pitit ou. Nan chèche kontak ou, mwen te rive nan Radyo Karayib. Mwen te rankontre ak Bob C. Aprè mwen te fin eksplike l tout bagay, li di m pa di okenn lòt moun sa l ap regle tout bagay pou mwen. Sou 3 jou, Bob C rele m li ban m 40 mil goud. Sa k pi rèd la, aprè li kouche m. E nan mizè mwen ye ak manman m kòb sa pa ka itil nou anyen. Aprè mwen t al kot jij Ducasse nan tribinal seksyon Ès la pou te fè dosye a pran chimen lajistis. Jij Ducasse pa regle anyen pou mwen. Mwen vle konnen ki desizyon w kounye a. Mwen pa t mande w pou fè m. Si w fè m, fòk ou pran responsablite w pou okipe m tankou pitit ou yo. Sa fè twazyèm lèt mwen ekri w pou mwen mande w pou okipe m. E se dènye lèt m ap ekri w. Si m ta kòmanse pale w de vi m, kòman mwen menm ak manman m ap viv, nan ki mizè nou ye, se bagay ki ka fè w leve chak jou ak dlo nan je. Kòman w santi w? Ou se papa m, ou se minis edikasyon nasyonal. Pou pitit fi w ap pase mizè konsa. Menm lekòl mwen pa ka ale. M ap fè w konnen mwen bezwen twa bagay nan men w. Premyèman, yon bon kay pou mwen rete ak manman m. Dezyèmman, yon biznis ki pou pèmèt mwen ak manman m jwenn mwayen pou nou viv. Twazyèmman, responsabilite edikasyon m pou m ka kontinye etid klasik mwen nòmalman. Mwen vle w pran responsablite w kòm papa pou w fè tout sa w dwe fè pou mwen kòm pitit fi w. M ap fini pou m di w mwen konnen tout kalite menas w ap fè sou manman m pou kache dosye a, pou li pa pale de dosye a. Ou menm menase l pou w touye l si dosye a pran lari. M ap di w pa pran chans fè yon bagay konsa li p ap bon pou ou. Sa k ap pi bon pou ou se pran responsablite w kòm papa. Si w pa pran responsablite w kòm papa m, dosye a ap konplike nan men w. Mwen pa pè menas ou yo. E si w kontinye fè menas, dosye a ap pran yon lòt nivo. E si toutfwa ou ta gen dout mwen pa pitit ou, ou mèt fè yon tès ADN. E mwen prè pou sa, pou m ka pwouve w ak sosyete a mwen se pitit ou tout bon, san mank. Kiyès ki siyen? Mwen menm. E nou pral gen de siyati. Manman m. Ou adrese yon lèt sa avèk minis lan, e nan ki dat? 8 oktòb 2018. Kisa manman w eksplike w? Jan ke m pale l nan fèy lan, ke li t ap travay lakay li, li vin ansent li, li pa okipe m, li te toujou konn ap menase manman m pou l pa pale sa. Manman m pa t janm vle di m sa. Se matant mwen ki vin di m sa. E lè l di m sa, m rele misye pou m pale avè l, li pa t chwazi tande m. E madanm ni se marenn mwen. M pa t ekri sa nan lèt la. Kòman l fè marenn ou? Paske manman m t ap travay lakay li, madanm ni ki batize m, Madam Zanid. E sa vle di madanm misye pa t konnen si se li ki ansent dam nan? Non. Ok. E kòman manman w di w ke misye ansent? Èske se kòmsi se yon antant ke ou te genyen, kòmsi de moun ki renmen? Wi. Sa vle di se pa kadejak ke l fè sou li? Non. Kiyès ki chwazi bay madanm nan marenn ou? Bon, m pa konnen, piske tout lè manman m ansent, manman m te toujou lakay li ap travay. E jiskaprezan, manman m toujou konn al rann yo sèvis. Ki kote yo rete? Peguy-Ville, lè sa yo t abite Bwa Vèna, pi wo Mòn Chiz lan. Ok. Ki laj ou menm? 18 an. Ou gen 18 an. Kounya a, kisa w fè, kisa manman w konn fè kòm demach, pa lefèt ke w di l toujou al lakay minis lan, madan minis la ke manman w rann li sèvis? Kisa manman w fè kòm demach? Tout demach pou l ta fè yo rankontre l nan ministè lan men l difisil paske li voye m plizyè fwa mwen menm li pa resevwa m. Konbyen fwa w rankontre avèk Cadet, José Cadet? Lontan m te konn avè l tout tan piske m te konn al pase vakans lakay li. Non, sa vle di si w al pase vakans lakay li, a ki tit w ale? Ke m al pase vakans kay marenn mwen. L ap viv nan kay a madanm li ki se marenn mwen. Non men, tout lè sa w pa t konnen papa w? Non, m potko konnen. Kilè w vin aprann e papa w? M kwè 2014 ou 2015. A sèt epòk, li te direktè lise Fritz Pierre-Louis. Ah, ok, sa vle di tout lè ke ou prale, tout lè ou gen 15 an, manman w pa janm di w kiyès ki papa w? Non. Se yon matant mwen ki vin di m sa, epi m te rele manman m, li ban m verite. Lè m t ap ekri avèk misye sou WhatsApp, san ke m pa presize kiyès ki di m, li di m se matant ou an k pou di w sa, paske menm li menm tou m te konn kouche l, li te toujou konn ap fè jalouzi pou mwen menm avèk manman w, paske m te konn okipe manman w plis pase l. Kiyès ki di sa? Cadet, ki te ekri m yon mesaj ki te di m sa. Ah ok, sa se yon tèks li ekri w. Konbyen fwa w rankontre avè l? Depi pandan m konnen ke. Li papa w la. Li pa janm resevwa m. Paske m toujou ap rele l, m ap pale avè l, li pa janm resevwa m. M al kote l plizyè fwa nan ministè l. Ou rele l, li pa pran telefòn. Li pa pran apèl la. Ou ekri l, men ou di m li te reponn ou. On tèks ke te ekri l. Aprè, lè m te fin al kot Bob Se a, m te ekri l. Li te fè m repons. Men depi lè a, li pa janm ekri m ankò. E pa gen okenn lòt demach ki fèt? Non. Kòmsi lòt moun ki ale kote l pou wè kòman ta kapab trete kesyon an, sa pa fèt? Non. Ou di w gen 18 an? Wi. W ap fè ki klas kounye a? Nevyèm. W ap fè nevyèm ane. Piske w ekri lèt la, m wè manman w siyen anba lèt la tou. E èske sa rive ke manman w di w l pa gen kontak avèk Pierre Josué Agénor Cadet ankò li menm? Non, bon, li menm tou l ap chèche pou l rankontre avè l, bon, li pa fasil. A ki laj ou vin konnen ke misye se papa w? M byen di w 14, 15 an, paske m pa sonje ane a fiks. Kounye a, lèt ke w ekri a, èske se yon lèt ki rive jwenn minis lan? E kote w remèt li? Nan ministè lan. Raple moun yo kisa ke ou menm ou egzije nan men minis lan. Kisa w vle? Yon bon kay pou mwen rete ak manman m. Yon biznis ki pèmèt mwen menm ak manman m jwenn mwayen pou n viv. Responsablite edikasyon m pou m ka kontinye avèk etid klasik mwen. Sa vle di ou bezwen 3 bagay, ou bezwen kay, ou bezwen al lekòl, mwayen pou al lekòl, epi kisa ankò? Yon biznis ki pou pèmèt mwen menm ak manman m viv. Kounye a, kisa manman w ap fè? Anyen, li jis degaje l nan yon ti fritay senpleman. Kay kot manman w abite a, kay la fèmen oubyen kay pa l? Kay an fèmen. Ok, sa vle di w ap viv nan kay a manman w? Wi. E manman w pa gen lòt timoun? Wi. Konbyen? Li gen 2 ankò, men mwen k dènyè a. Li gen 2 ankò, se ou k dènyè a. Sa vle di nan moman l t ap travay la, li te sèvant lan, sèke manman w te gen 2 timoun deja? Wi. Ki laj manman w? 58 an. Jiskaprezan, poko gen okenn repons ki bay avèk. Non.